e fanatik yo byen akeyi w? Wi, trè byen, trè byen. Bon, avèk menm santiman, yon santiman damou pou peyi m, yon santiman damou pou kilti mwen, yon santiman damou pou Ayiti, pou chak grenn Ayisyen k ap viv ladan l. So, se toujou yon fyète pou mwen epi yon onè lè m ann Ayiti. So, m toujou retwouve m paske, kòm yo di, lakay se lakay. Alò, anvan nou rive nan vif sijè yo lan, jounen jodi a nou konnen peyi Dayiti ap fè fas avèk yon kriz ensekirite ki vrèman ekstrèm. Malgre tou, ou brave danje, ou akonpanye Ti Fèfèk, ou prezan nan peyi a, ou pa vini sèlman Pòtoprens, nou wè ou prezan nan mitan fanatik yo la jan nou t ap di l talè a. Ki kote enèji sa soti malgre tou ou prezan nan peyi w? Bon, m panse ke tout sa ke n ap fè antan ke Ayisyen, se pa sèlman mwen menm, m panse ke nou fè l avèk lanmou, se lanmou ki gide nou, tout sa ke nou fè. Menm moun ki deside, malgre ke yo gen posibilite pou yo kite peyi an, ki deside viv nan peyi an, se par amour, ou konprann? Lè w renmen yon bagay, e menm jan yo konn di lè w renmen yon fanm, menm si fanm nan ap ba w pwoblèm, sa w fè w pa reziye w, ou mare senti w, epi w di sa se madanm mwen, m pran fanm mwen. So, Ayiti se peyi m. So, m panse ke li lè li tan pou nou fè, pran risk pou peyi an, li lè li tan pou nou, nou menm ki nan dyaspora, nou pa kite sa k ap di yo, sa k ap fèt yo. M konnen ke yo se verite, anpil ladan yo verite, men nou pa ka kite pou sa fè nou rete lwen peyi a, paske peyi a bezwen dola antre, li bezwen lòt lajan antre ladan l, paske se lajan ki pou rantre, ki pou fè sak la yo gen posibilite pou yo menm pou yo kapab siviv. So, m panse ke se dwa nou li ye, se devwa nou pou nou bay le bra ak peyi an. Kontrèman avèk anpil lòt atis, lè yo vini nan kapital la, nou pa konnen si se paske gen ensekirite oubyen lòt, se toujou de foto moun konn wè sou rezo a, men ou menm ou vin atè a, bò kote fanatik ou yo. Kisa ki eksplike tou sa? Non, mwen m se pitit pèp la. E pitit pèp la m ye. M pa nan bagay foto pou fè moun wè m te Ayiti. Si m la, m vle pou Ayisyen konnen m la. M pa bezwen ap kache kote m ye. Paske m panse ke nan tèt, nan tèt mwen kijan m wè l, m panse ke menm lè Ayisyen dezòd, m panse ke gon minimòm respè nou genyen youn pou lòt. Gon minimòm lanmou ke nou genyen youn pou lòt. E m rete kwè, menm si yon Ayisyen ta pèdi tèt li ta vle fè m yon bagay, m panse t ap gen twòp milyon de Ayisyen k ap kanpe, k ap pwoteje m. Sa se konfyans ke mwen genyen nan pèp mwen an, nan piblik mwen an, kote ke m pa kite bagay sa yo rive sou mwen, m ap fè sipèsta. Dayè lè m nan Ayiti, m pa atis mwen menm. Ou konprann, m se yon fanm dafè, yon fanm ki vin bwase epi ki vin bay moun bwasaj tou, so m pa ka nan se foto k ap di m te Ayiti. Fò pèp la konnen m la, ou konprann? Ou vin bwase, ou vin bay moun bwasaj, sa vle di kisa? Sa vle di n ap bwase, nou bwason. N ap aprann. Blondedy, Blondedy, pandan de atis la e avèk tout moun ki ap sipòte w yo, yon mesaj ki te sikile ki fè konnen ke ou fè yon ti poz avèk karyè mizikal la. E jounen jodi a, ou la, m konnen ke se antanke antreprenè, men fanatik ki renmen pwodui mizikal yo, ki mesaj ou k ap gen pou yo? Bon, pou le moman m pa gen mizik an tèt vrèman, m plis fokis sou biznis mwen, nou konnen m fèk sot fè yon bebe, and yo toujou di manman fò w fè sakrifis pou pitit ou, so m pa ka nan monte stage la ap monte.